Sa tout fanm dwe konnen, jodi a nou pote 7 bagay ki kapab pèmèt ou pa ka ansent. Si ou fè youn nan bagay sa yo, sa ka rive ou pa ka anfante. Rete gade videyo sa pou konnen. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map pran ti tan pou mwen remèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envite w peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè konsa. Kesyon mwen toujou jwenn nan men anpil fi ki ap plenyen ki yo pa ka anfante e yo pa ka fè timoun, yo pa ka tonbe ansent. Jodi an nou pote 7 pwen ke si ou pa ka ansent wap konnen rezon ki fè sa. 7 pwen sa yo. Nimewo 1, fòk ou ovile. Si ou pa ovile, ou pap ka ansent. Nimewo 2, fòk twonp ou pa bouche. Si twonp ou bouche, ou pap ka ansent. Twazyèm bagay ki ka koz yon fi pa ka anfante, fò w genyen klè sèvikal. Depi ou pa genyen l, ou pap ka anfante, ou pap ka tonbe ansent, e se pwoblèm anpil fi toujou ap plenyen de li. Nimewo 4, fò w pa gen ni kis, ni fribwòm, paske yo konn enpeche fanm nan tonbe ansent. E si ou ta gen pwoblèm sa yo, ou wè gen yon mirak ki fèt, ou ta rive ansent, doktè ap di w pa leve ni lou, ni lejè. E si ou pa koute yo, w ap pèdi pitit sa, ou p ap janm anfante. Sèl Bondye ki ka di yon dènye mo pou ou nan ka sa, depi w fè kis ou fè fribwòm ou wè w tonbe ansent, pran prekosyon. Senkyèm bagay, fòk espèm mari w nòmal. Depi espèm nèg la fèb, ou p ap ka ansent. Li pa fasil ditou, w ap pran anpil tan, e fòk nèg la ta swiv doktè pou gen tretman ki ka koz li ansent madanm ni. Sizyèm bagay, fòk ou gen règ ou nòmal chak mwa. Gen anpil fanm ki toujou ap plen e ki toujou ap poze m kesyon de sa, yo pa wè règ yo nòmal. Fòk ou règ ou nòmal e fòk ou kontwole règ ou trè byen. Si ou remake w ap kouri sou 3 mwa, 4 mwa ou pa wè règ ou, mwen rekòmande w wè yon doktè oubyen wè yon medsen fèy pou sa, pa rete gade sa konsa. Nimewo 7 ki se enfeksyon kwonik sa k rele chlamydia konn enpeche fanm ansent tou. E si w ta al lopital doktè ta mansyone sa ou menm ou fè l, swiv tretman yo e swiv doktè. Tande sa doktè ap di w si w ta renmen ansent tout bon vre, w ta renmen anfante. Mwen toujou jwenn anpil fi toujou vin nan inbox mwen poze m kesyon sa e konsa genyen ki konn di yo pa ka anfante. Mwen konn rekòmande yo de doktè e mwen konn rekòmande yo de medikaman natirèl tou ke mwen menm mwen konnen ke mwen menm mwen fè rechèch sou yo menm e m konn voye yo avèk tout enfòmasyon ba yo pou yo menm pou yo kapab tonbe anfante. Li bon ou menm on fi pou konn kijan peryòd ou ye, fòk ou kontwole l. Fi ki vrèman pa kontwole tèt yo, yo pran tout bagay alalejè. Si yon moun ou wè règ ou pa wè l, jan l te konn vini regilè, ebyen al wè on doktè oubyen on medsen fèy. Ou gen on pwoblèm, si w fè 6 mwa ou pa wè règ ou, ebyen kot san sa kache mezanmi, sa ka koz ou malad. Pèmèt ou kouri al wè on doktè pou kapab garanti ou nòmal, ou oke, se pa yon pwoblèm ou genyen. So mwen swete nou jwenn repons avèk tout kesyon nou te genyen pou mwen yo, e m ap di nou pa kenbe videyo sa pou kont nou, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi ki potko konn pwen sa yo, pou yo menm pou yo kapab pran prevansyon pandan moman an. So bye, m ap wè nan yon lòt videyo avèk nou. Si nou gen kesyon, pa ezite ekri m sou Instagram mwen ki se Doudoune Black Haitian, oubyen swiv mwen sou Facebook tou ki se Doudoune Black Haitian. La n ap ka jwenn mwen pou nou pale avèk mwen. E pa bliye, m ap di nou pa kenbe videyo sa pou kont nou. Ankò yon fwa, pataje l pou kapab ede yon lòt moun konprann pi byen. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo. Enjoy ti videyo sa.